Alelouya. Mèsi, Senyè. Ou se Bondye ki renmen nou, se Bondye ki mouri pou nou. Ou se Bondye ki ban nou lavi, Senyè. Avan ou pa t gen lòt, aprè ou pa gen lòt ankò. Ou se le lion de la tribu de Juda. Ou se celui qui est, qui était et qui vient. Ou se le véritable, Seigneur. Ou se Bondye nan lavi mwen. Ou se Bondye nan lavi mwen, Senyè. Alelouya. Pa gen lòt tankou w, Senyè. Pèsòn pa ka touche kè m tankou w, Senyè. Menm si m ta fè tout vi m, m ap chèche, m p ap janm jwenn pèsòn lòt tankou w. Pa gen lòt tankou w. Pèsonn pa ka touche kè m tankou w. Menm si m ta pase tout vi m ap chèche, m p ap janm jwenn pèsonn lòt tankou w. Pale ak Jezi maten an, di l pa gen lòt. Pa gen lòt tankou w. Oh, pa gen lòt tankou Jezi. Pèsonn pa ka touche kè m tankou w. Menm si m ta pase tout vi m ap chèche, m p ap jwenn pèsonn lòt tankou w. Yon lòt fwa ankò, pa gen lòt tankou Jezi. Ou se sovè nan lavi, ou se lavi a, Senyè. Menm si, menm si. Menm si m ta pase tout vi m ap chèche, m p ap jwenn pèsonn lòt tankou w. Yon dènye fwa, pa gen lòt tankou Jezi. Pa gen lòt tankou w. Pèsonn pa ka touche kè m tankou w. Menm si m ta pase tout vi m ap chèche, m p ap jwenn pèsonn lòt tankou w. Menm si m ta pase tout vi m ap chèche, m p ap jwenn pèsonn lòt tankou w. An nou priye Bondye maten an. Adorable Père, Dieu de mon salut, ou se Bondye nan lavi nou. Ou se Wa nan lavi nou, Senyè. W ap renye nan maten nou, w ap renye nan lajounen nou, w ap renye nan aswè nou, w ap renye nan fanmi nou, w ap renye nan kanpe nou, nan kouche nou, w ap renye nan travay nou, Senyè. Oh oui, que ton règne vienne et que ta volonté, Seigneur, soit faite sur la terre comme au ciel. Se pou volonte w fèt nan lavi nou. Se pou volonte w fèt nan kè nou. Se pou wayòm ou, Senyè, manifeste nan lavi nou, Dieu d'amour. Nou di w mèsi pou gras enfini w. Mèsi pou legliz ou. Mèsi pou pèp sa a, Senyè Dye, ki la. Mèsi pou chak nanm ki sove. Mèsi pou sila yo ke w rele, Senyè Dye, k ap vini, ki dakò pou mache avèk ou, Senyè. Mèsi pou legliz ou. Mèsi pou ouvriye yo. Mèsi pou pastè yo, lidè yo. Mèsi, Senyè Dye, pou chak sila ki nan yon ministè k ap travay nan èv sa a. Mèsi pou sòti yo, pou rantre yo, Pè. Se gras a ou menm. E maten an, nou di w mèsi pou pawòl ou. Pawòl ou ki se lavi. Pawòl ou ki se yon epe a double tranchant, ki kapab separe mwèl e zo, am e espri. Nou deklare nan le non de Jezi ke l fè efè li nan lavi nou maten sa. Pa sèlman pou maten sa, pou nou pa tankou dè zoditè oubliye, men ke pawòl ou kapab fèt chè nan lavi nou. Ranpli nou, Senyè, avèk Sentespri w. Ranpli legliz la avèk Sentespri w.. sa ki rantre kapab fè efè, Pè Sen. Nou beni zòrèy nou, nou beni antandman nou, nou beni entèlijans nou. Entèlijans ke w ban nou pou nou konprann, pou nou tande e mete pawòl ou an pratik. Mèsi Senyè pou gras ke w fè nou. Se dans le nom de Jésus ke nou priye w. A li menm nou bay glwa, lonè, manifisans dans tous les siècles des siècles. Amen. Nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nou kontan la avèk ou maten an, jodi an ki se 8 oktòb 2023. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou kapab pote pawòl Bondye jodi a. E jan frè Jean-Rony sot di li, pastè James li aletranje aktyèlman. Li t ap fè demach pou l gentan la, men malerezman sa pa rive fèt. E Bondye konn pouki. E pandan semèn nan, te gen anpil moun k ap fete, anpil moun k ap marye. E vandredi an, nou te nan yon maryaj. Yè samdi ankò, nou te nan yon lòt maryaj. Donk, pandan ke anpil moun gen pwoblèm, advèsite, men nou menm n ap marye, n ap regle tout afè nou. Amèn. Pa kite ènmi an fè w pè. Pa kite ènmi an fè w kouri. Tout sa w gen pou regle, regle l. Amèn. Tout sa w gen pou fè, fè l. Pinga w pran nan presyon de lènmi. Paske tout sa ki sou tè a, ke se Ayiti, ke se Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote nan mond lan, li se pou Bondye. E pa eritaj, pa dwa ke n genyen nan wayòm ni, nou menm ki se wa tou, ki se pitit Bondye, enben li pou nou menm tou. Amèn. Il a fait de nous un royaume, hein, de sacrificateurs. Sa vle di nou pa gen limit sou tè a, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa kote nou pile, nou pran li kòm eritaj o non de Jezi. Alelouya. E mwen vle atire atansyon yon lòt fwa ankò avan ke nou rantre nan mesaj lan pou aprèmidi an a 4 è. E li enpòtan ke nou tout nou fè ak de prezans. Poukisa? Paske dènyèman m ap gade nan, m ap tande nan nouvèl, yo di ke yon dam ki petèt po l nwa menm jan avèk majorite nan nou menm, l al lopital. Pandan l al lopital, e m pa konnen se nan sòti aprè imigrasyon pran li, yo voye l Ayiti. E y ap mennen envestigasyon dam sa a, yo di se yon moun ki petèt ki pa fin twò bon mantalman, men se dominikèn li ye, l fèt Sendomeng, tout bagay. Sa vle di si menm pwòp pitit pa yo y ap voye ale, m pa bezwen di w pou nou menm kòman sa ka rive. Donk sa vle di menm anpil pafwa menm pou jwenn swen mediko anpil moun yo gen perèz pou sa. Donk si w gen ijans pa ezite rele nou Reverense, ou pa bezwen pè pou sa. Men si w jwenn yon okazyon an nò konsa kote nou lakay nou, y ap vin ban nou swen dantè pratikman gratwi, ou gen yon okazyon an nò pou w sezi sa. Amèn. Donk, jodi aprè midi, n ap gen yon sesyon teyori kote y ap ba nou kèk enfòmasyon nesesè. E petèt nan teyori sa yo, si w te swiv yo byen, ou pa t ap bezwen tout tan pral fè koreksyon nan pati dan yo. Paske teyori yo la pou prevansyon sitou, pou evite pwoblèm. E jou ki va 21 an, e jodi an se konplètman gratwi, ou pa gen 5 kòb pou bay pou sa. Donk vini, vini nan a 4 è PM nan menm lè jenès lan, nou menm ki legliz lan pou nou vin pran pati sa. E jou ki ap 21 an, e se ap gen tout ekipman medikal yo la, ou menm ki bezwen fè ekstraksyon, ekstraksyon vle di rache dan, si w gen yon dan k ap ba w pwoblèm depi kèk tan ou bezwen mete l deyò, y ap rache l pou ou. Ou menm ki bezwen fè pwofilaksi, pwofilaksi se netwayaj dantè, bikal, pou netwaye bouch ou, retire tout ti bagay ki nan yon seri de ti kwen byen lwen. E gen evalyasyon tou si w ap bezwen lòt tretman, enben, e doktè la, doktè Michael Mel la avèk pitit li, li va ba ou plis detay sou sa, kòman w kapab fè kèk lòt swivi. E jan nou di an, se derizwa, pri an se pa pou sèvis lan ke w ap resevwa, men se pou sipòte pou vin materyèl yo, pou transpò yo, etsetera. Sèlman 300 peso. Mete non w nan lis lan, asire w ke non w nan lis lan. L ap fèt pa òd dantre, sa di moun ki te la avan an, se li k ap pase avan. Epi pandan w ale nan sekretarya tou bay frè an, epi w ap mete non w, n ap tann ou samdi ki ap 21 oktòb a 9 è AM. Se pa sèlman pou manm legliz la, menm si yon moun nan lòt legliz, yon moun lòt kote, ou kapab toujou envite, li kapab toujou vini pou patisipe, sèlman asire ke non li enskri nan lis la. Amèn. Gloire à Dieu. Nou kontan. Jodi a, nou vle pale avèk ou. E chak fwa ke m gen opòtinite pou ke mwen preche pawòl Bondye, mwen toujou pran tèm sa a kè, sijè sa a ki se wayòm Bondye. Poukisa? Paske Labib, Jezikri, lè ke li rantre nan pawòl li, sa Labib ansenye nou, li pa vin fè lòt bagay, sinon ke montre nou wayòm nan, sinon ke ban nou wayòm nan. E nou menm, lè nou gen okazyon pou sa, nou di ke, eben, lè n ap preche pawòl Bondye, nou vle rete sou tèm sa a le plis ke posib, pou nou menm nou ka vin dè sitwayen e konsekan nan wayòm Bondye yo. Amèn. Nou va li yon sèl vèsè pou nou kòmanse pou ou menm, ke nou li deja nan dènyè fwa ke nou te gen opòtinite la, se nan Matye chapitre 6, vèsè 33. Ka ouvè Bib ou avèk mwen. Oubyen n ap mande miltimedya a pou li pwojte sou ekran an pou nou menm. Li di, ann nou li ansanm. Cherchez premièrement et toutes ces choses. Amen. Yon lòt fwa, cherchez. Amen. Gloire à Dieu. N ap chèche dabò wayòm e jistis de Dye. E tout lòt bagay yo, n ap gen yo kòm degi. Tout lòt ti detay yo, tout lòt bagay yo. Dènyè fwa ke n te gen okazyon pale, nou te pran le swen pou n eksplike w e tout sa yo. Lajan, e yon karyè, pa egzanp, yon pozisyon, sante ke w genyen. Tout sa yon moun ka bezwen pou l viv byen. Toutes ces choses vous sera données par-dessus. Kisa k fè l enpòtan pou nou, pou nou pale de wayòm Bondye anpil konsa? Jezikri, lè l vini, anpil moun konnen, si m ta poze kesyon an nan sal la, poukisa Jezi te vin sou tè a? Kisa n te ka di? Nou di pou l te mouri pou peche nou, pa sa? Pou ban nou levanjil. Nou gen anpil repons. Jezi vini, li akonpli plizyè tach sou tè. Li di ke l desann, li pran kle lanmò nan lanfè. Li di ke li ban nou lavi, li mouri sou kwa. Men premye, premye, premye sa Kris vin fè. An nou gade nan Bib la, nan Lik, chapitre 4, vèsè 43, nou gade ansanm. Poukisa Kris te vini sou tè? Èske w ka li avèk mwen? Mais il leur dit. Poukisa Kris te vini? Du royaume. Pou l anonse la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Se vre Kris mouri sou kwa, se vre li san l koule, se vre l geri anpil maladi, se vre l fè anpil mirak pandan l sou tè a. Men rezon prensipal ki fè l vini, se pou anonse la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Se pa nenpòt nouvèl, la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Donk sa vle di ke Kris pran tout tan l depi la fondation du monde, l ap prepare vini sa a pou n kapab resevwa yon bòn nouvèl du royaume. Pou n kapab resevwa pa sèlman bòn nouvèl la non, men wayòm Bondye a tou. Sètadi rezon prensipal la, se pou l ansenye nou wayòm nan, pou l montre nou wayòm nan, pou wayòm nan manifeste pandan l la, e pou l ban nou wayòm nan. An nou gade yon lòt pasaj ankò, nan Matye 25, vèsè 34. Matthieu chapitre 25, verset 34. Pawòl Bondye ap pale, li di, Alors le roi dira à ceux qui sont à sa droite, Venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume qui a été préparé dès la fondation du monde. Sa vle di, wayòm sa ke n ap pale a, se pa yon bagay ki la jodi a. Dès la fondation du monde. Depi mond lan fèt, depi menm avan sa menm, Bondye prepare sa, Bondye di, men sa m mete la pou ou menm. Nou te pale dènyè fwa de la domination. Bondye kreye lòm, li mete l nan jaden an, li di l domine. Sa se misyon lòm. Li di domine. Li pa t ba l pou l domine nan syèl la, paske se la Bondye domine li menm. Li pa t ba l pou l domine lòt kote, men l di domine sou tè a. M konnen anpil nan nou menm, nou gen anpil pwojè, yo ansenye nou ke se nan syèl nou prale. Se vre, ou pral nan syèl, men pou yon kout tan. Labib ansenye nou ke nan liv Apokalips lan, ke tan ke w ap pase nan syèl la, se yon tan ki anviwon 30, 42 semèn, se konsa. Sa vle di anviwon 3 zan edmi. Aprè tout rès tan, w ap retounen vin pase l sou tè a. Dominasyon ke Bondye te ban nou depi nan kòmansman an, se li menm Kris vin restore ban nou menm lè l pote bòn nouvèl wayòm nan pou nou menm. Pou ke nou pran posesyon de sa ki pou nou deja, sa ke nou posede deja, dominion, dominasyon ke Bondye ban nou pou tè sa, pou lòm dirije li, pou lòm gen pouvwa sou li. E si nou li nan menm Apokalips toujou, nan liv Apokalips lan, li di konsa, ann gade nan Apokalips chapitre 5, vèsè 10. An nou feyte Bib la. Apocalypse 5, verset 10, il dit, Tu as fait d'eux un royaume et des sacrificateurs pour notre Dieu, et ils régneront sur la terre. Pa bliye ke liv Apokalips t ap di nou kisa ki gen pou fèt à l'avenir. E nan menm pasaj la, li di au futur. Sa vle di ke lè wayòm Kris lan, lè Kris desann, vin pran nou pou n al nan les noces de l'agneau, pou l prepare nou, enben l ap desann avèk nou sou tè a pou nou kapab renye. Pou nou kapab renye. Konbyen moun ki renmen pawòl sa a? Konbyen moun ki dakò ak pawòl sa a? Èske w ap mache nan wayòm Bondye? Èske w santi w bon? Èske w santi w prè pou w ap renye avèk Kris reyèlman? Donk li enpòtan pou nou menm avèk mwen, pou nou konprann ke nou menm ki la a, nou pa nenpòt ki. M toujou vle nou konnen sa. Se vre anpil fwa e mond lan vle bafwe nou. Mond lan vle toupizi nou. Anpil tan n ap tande w ap sòti la, vòlè prèske touye w, ou menm ou anvi. Mond lan vle gade bese w. Anpil moun tou yo pa santi ke yo gen valè devan menm pwòp tèt yo, fanmi yo, mari yo, pitit yo. Yo sibi anpil abi, ke se abi vèbal, abi fizik, abi seksyèl menm. Yo santi yo des moins que rien. Men m di w ke Bondye renmen w e l gon plas pou li nan wayòm, pou ou nan wayòm li. Bondye renmen w, li gon plas pou ou menm nan wayòm li. Ou gon travay espesyal, ou gon enpòtans espesyal nan zye li. E sa k fè l pran tan li, l pran le swen pou l prepare. Kris di gade l ap prepare yon plas pou nou menm. Li di, il y aura une nouvelle terre. Li di, tè sa a, jan n konnen li a, l p ap rete konsa. Jan gen maladi ladan l, jan gen soufrans ladan l. Dènyèman la, m annik rete m, e yè, m kwè nan maten, gwo nouvèl sa k gen nan mond lan, ou tande pwoblèm, pwoblèm, y ap bonbade Izrayèl. Konbyen dè santèn de moun ap mouri. E pawòl Bondye fè n konnen ke lè w tande tout bagay sa yo, bruit de guerre, se poko fen an non, men li pwòch. Li pwòch. Sa vle di nou menm ki la, li trè enpòtan, plis k enpòtan, pou nou konnen kote n ye, ki pozisyon nou lakay Bondye. Amèn. E lè n ap pale de wayòm, kisa k yon wayòm? Wayòm se yon gouvèneman ke l ye. Se yon sistèm de gouvèneman. Li konpoze dabò de yon wa. Ok? Ok, nan yon wayòm, petèt nou menm nan syèk ke n ap viv la, nou pa abitye a sistèm sa a. Nou konn prezidan, premye minis, palman, etsetera. Men Bondye li menm l ap pale nou de wayòm. Nan wayòm nan gen yon wa, gen yon teritwa. Teritwa vle di yon peyi, yon kote ke n abite. Nan yon wayòm tou gen sitwayen oubyen de sijè, moun k ap viv nan wayòm sa a. Wayòm yo gen lwa pa yo, gen konstitisyon yo. Hein? Yo gen yon fason, yo gen kisa ki di men kijan ou kapab fonksyone. Li gen yon gouvèneman, sa k rele otorite, gen moun ki plase an otorite nan wayòm sa a. E wayòm yo toujou gen privilèj pa yo. E si yon moun ou di ke, ann pran egzanp Sendomeng, si yon moun ou se yon Dominiken, ou jwi de privilèj nan Dominiken. Si yon moun ou se yon Ameriken, ou gen yon paspò ameriken, ou annik leve ou al Etazini. Men si w pa gen paspò ameriken, fò w al fè demach pou gen viza, tout detay. Sa se privilèj ke wayòm nan genyen. Wayòm nan tou gen prensip li, li gen fason ke l fonksyone, li gen kilti li, li gen mòd detik li. Donk, nou menm ki la, jounen jodi, k ap viv sou tè sa, Bondye ki rele nou, ki di nou antre nan wayòm ni, gon fason pou nou viv, gon fason pou nou ye. Si m ta poze nou kesyon sa, kiyès ki wa nan wayòm Bondye a? Kiyès ki wa? Jezikri è wa. Li se wa dè wa. Sa di kèlkeswa pozisyon ke nou kapab gen sou tè a, kèlkeswa gwo chèf ke nou kapab ye, Jezi è le wa dè wa. Alelouya. Yon wayòm nou di gen yon teritwa. Wayòm Bondye an, ki teritwa wayòm Bondye an? Wayòm Bondye an li ale pi lwen. Sa fè Labib pale de wayòm dè sye. Bondye renye sou tè a, Letènèl latè, ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Depi nan syèl la, sou tè, anba tè, tout kote, Bondye etabli li. Men nan wayòm Bondye an, gon domèn espesyal ke Bondye mete apa, li di lòm, gade, li di, l ap vini, l kreye tè a, l kreye syèl la, l kreye tout sa n ap bezwen, l kreye pye bwa yo manje pou n manje, epi l mete lòm la, l di, men sa m ba w pou jere. Li di nou menm nou se jeran nan wayòm Bondye a. Teritwa pa nou menm ki la, se pa syèl la, men se tè a. Se sa k fè n ap priye, nou di, Senyè, que ton règne vienne. Nou di que ta volonté soit faite sur la comme au ciel. Nou mande Bondye ke wayòm ni desann sou tè a. Nou menm nou se de sijè, de sitwayen. Kiyès ki sitwayen nan wayòm Bondye a? Se chak moun ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Ou menm ki aksepte Kris nan lavi w, ou menm ki gen Jezi, ou menm ki nan pozisyon sa a, enben ou ka di ke ou se de sitwayen di wayòm. Sitwayen di wayòm. E yon wayòm li genyen konstitisyon li. Konstitisyon wayòm nan men li. Hein, kote, èske w konnen règleman, èske w konnen kijan tout bagay yo fèt? Konstitisyon di, pa egzanp, si yon moun bezwen yon sitwayen ameriken, konstitisyon di men ki kondisyon pou ranpli pou vin yon sitwayen ameriken. Konsa tou, pawòl sa yo ki nan Bib la, li di nou men ki kondisyon pou ranpli pou vini sitwayen wayòm Bondye a. Èske nou konprann? Konsa tou, wayòm Bondye a, li gen konstitisyon, li gen yon gouvèneman. Bondye li menm, li di ke li etabli de chèf. Nan syèl la, gen yon gouvèneman. Gen arkanj, gen zanj, gen cheriben, gen serafen. Sou tè a, Bondye plase nan legliz tou des otorite eklezyastik. Ou menm tou gen pozisyon. Pastè yo, bishop yo, ou menm ki responsab ministè a, ou menm ki se apot lan, ou menm ki se evanjelis lan, Bondye mete w nan pozisyon nan gouvènman pa l la pou sèvi nan wayòm li. Nou menm ki nan wayòm Bondye an tou, nou gen de privilèj. Ki privilèj yon moun gen pou nan wayòm Bondye an? Èske nenpòt moun ka parèt ou di, Bondye, men mwen, men sa m bezwen ban mwen? Non. Men se pitit sèlman. E sa k fè nou menm ki se fò n konnen kiyès nou ye, ki pozisyon nou lakay Bondye. Fò nou chanje priyè yo. Tout tan w ap priye Bondye, se plenyen sèlman w ap plenyen. Ou bezwen antre nan prezans Bondye avèk dwa, avèk privilèj ke w genyen. Si mwen menm mwen gen paspò mwen, paspò e ameriken mwen, mwen nan pòt lan m ap antre, ameriken pa ka di m pa ka antre. Menm si m t on kriminèl, y ap kite m antre wi, y ap Lwa k ap di se pou mete m nan prizon sa k pou fèt la. Men, teritwa sa a, privilèj pa mwen, fò m antre ladan l. Paske m se yon sitwayen peyi sa a. Ou menm, si w bezwen al Ayiti kounye a la, menm si w pa gen paspò nan men w, depi w ka pwouve w se Ayisyen, yo pa ka bloke w sou fwontyè a. Yon Dominiken k ap antre isi, depi l pwouve l se Dominiken, yo pa ka bloke li. Men ou menm, Ayisyen, ou pa gen menm dwa avèk Dominiken. Poukisa? Paske w pa jwi de privilèj etanke sitwayen dominiken. E sa k fè fò w mete yon viza, fò w al tcheke, fò sesi, imigrasyon prèske fin manje moun nan lari a. Poukisa? Paske w pa jwi de privilèj etanke sitwayen dominiken. Ebyen, nou menm ki se sitwayen syèl la, nou menm ki se sitwayen wayòm Bondye a, nou gen privilèj, se pou nou reklame privilèj nou. Sa w bezwen, ou gen dwa pou mande li. Ou gen dwa pou pran li. Ou gen dwa pou apwoche Bondye. Se poutèt sa Kris te mouri sou lakwa. Pawòl Bondye di ke, gade, nou gen aksè a wayòm nan, nou gen aksè a prezans Bondye. Kisa ki pi bon ke sa? M pa konnen si w fè eksperyans sa deja pandan w lakay ou ap priye pou w santi prezans Bondye ap anbre. Ou pa bezwen anndan legliz la non, kèlkeswa kote w ye a, pou w ap adore Bondye, pou w santi prezans Bondye ap manifeste nan lavi w. Mond lan pa gen privilèj sa. Mond lan pa gen aksè sa. Men ou menm ki se pitit wayòm nan, ou gen aksè pou mande, ou gen aksè pou rantre pou pran, ou gen aksè pou deklare, ou gen aksè pou jwenn. E setyèm pwen an, li pale de prensip oubyen kilti wayòm Bondye a. Nou konnen nan yon seri, nan tout peyi, sèt gen lwa, gen konstitisyon ki di men ki sa k pou fèt, men kilti lan, li ale menm pi lwen pase lwa yo. Paske jeneralman pou fè lwa yo, se an fonksyon de kijan sosyete a ye, kijan l ap fonksyone. Paske se pa lwa ki bay kilti la, men se kilti la ki fè lwa yo. E kilti nou jwenn pou nou menm kretyen. Si w ale nan, depi nan Matye chapitre 5, li di w, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Li di w, Heureux les affligés, car ils seront rassasiés. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui étaient avec nous. Jezikri kòmanse konsa, preyanbil konstitisyon wayòm nan, preyanbil kilti wayòm nan. E nan tout rès pasaj sa, Matye 5, Matye 6, Matye 7, l ap ban nou kilti wayòm Bondye a. M envite w pran tan w lakay w li twa pasaj, twa chapit sa yo, Matye 5, Matye 6, Matye 7. Medite sou yo. Si lavi w pa chanje lè w tande pawòl sa yo, enben w bezwen fè plis travay toujou. Tcheke sali pa w. Li di w nou se sèl tè a. Nou se modèl tè a. Nou se egzanp tè a. Lè tout moun ap gaye pay, enben se lè sa nou menm pou pran men w. Lè tout moun ap lage kò yo, se lè sa ou menm pou se yon modèl pou yo menm. Lè tout moun ap pibliye kò yo toutouni sou tout rezo sosyo yo, enben se lè sa ou menm pou konn kijan pou konpòte w. Sa se la culture du royaume. Kilti wayòm nan ansenye nou ke menm si yon moun joure m, li kase met nan men m, m pa ka kase met nan men l tou. Èske w ka kenbe sa, en? Kilti wayòm nan ansenye w. Gade, menm lè, gade, li di w, yo ba w nan bò sa, vire lòt bò. Gen moun ki ap di, ah, Èske se vre vire lòt bò, vire lòt bò? M pa pral entèprete vire, sa l vle di. Bondye di w pwokire lapè. Li di w byennere moun ki pwokire lapè, moun ki bay lapè, moun gade l fè tout sa k nan pouvwa l pou l pa nan pwoblèm ak moun. Li di w konsa, si se yon moun k ap kouri avè w, moun nan ap fè w fè grimas, li di w mèt kouri 100 mèt, li di w gade w mèt fè 200 mèt pito. Kilti wayòm nan di yon moun vin kote w, li vòlè vès ou, li vòlè chemiz ou, ou mèt kite vès la pou li tou. Sa di, hein? Ça, c'est la culture du royaume. Kilti wayòm nan di konsa tou, renmen moun ki rayi w. E la l di a, ça c'est la culture du royaume. Li di w moun k ap pale w mal, moun k ap joure w, k ap di tout tenten kont ou, priye pou yo. Ça c'est la culture du royaume. Renmen moun ki rayi w. Priye pou moun k ap pèsekite w. Pale byen de moun k ap pale w mal. Èske w prè pou bagay sa yo? Èske w se sitwayen wayòm Bondye a? Èske w se sitwayen wayòm Bondye a? Èske kilti wayòm Bondye a nan lavi w? Li di konsa, men sa l di ankò wi, nan kilti wayòm nan toujou, adiltè. Li di kon, lwa Moyiz la te di ke si yon moun fè adiltè, yo bare li, oubyen fi a, yo ka repidye l, yo ka divòse l. Li di, mwen menm mwen di w, mari, kenbe madanm ou. Madanm, kenbe mari w. E l di tou, gade, si yon nèg ap gade, gade, l fè yon je konsa, l fè de, yon koudèy, l fè yon lòt koudèy ankò, konvwatiz, peche. Ou pa menm bezwen al nan yon akt seksyèl avèk yon moun non. Lefètke w gade li anndan w, gade tout dezi w yo gentan pase nan tèt ou, ou gentan komèt adiltè la. Ebyen, kilti wayòm Bondye a, li di m evite bagay sa yo. Byenke m konnen sèjousi li kapab difisil pou yon seri de moun, paske ou ouvè telefòn nan la, w al sou yon TikTok, pa konnen yon bagay monte. W al pandan w pral sou sa w bezwen gade a, avan yo ba w sa w bezwen gade, ou gentan wè yon lòbèy ki pete nan telefòn. M pa bezwen bay twòp detay, nou konprann mwen. Donk, li enpòtan pou nou menm, pou n nan pozisyon ke nou dwe, pou n konprann sa, ke mond sa li pyeje pou nou menm. Pawòl Bondye di ke nou nan mond lan, se vre, men nou pa fè pati de li menm. Pandan ke n ap viv nan mond sa ki gen yon konpòteman monden, eben nou menm nou dwe konpòte nou an des citoyens du royaume. Èske n ap swiv avè m? Èske nou avèk mwen? Kilti wayòm Bondye an se yon kilti de priyè. Li di men kijan pou nou priye. Toujou nan Matye 5, 6, 7. Jezikri pran tan li pou li ansenye nou kilti wayòm ni. Gon jan pou ye, gon fason pou viv. Li di w priye san sès. Gade, li di w pa bezwen ap fè istwa pou moun ap veye w, pou moun ap gade w. Lè w anndan legliz la, w konsa, alelouya, bagay. Li di w antre nan chanm ou kote moun pa wè w. Pase tan w avèk Bondye. Pase tan w avèk Bondye. Antre nan, moun pa bezwen konn sa w ap di, tande w. Se lè sa a Bondye ap wè kè w. Paske la, bon, m p ap fè pèsonalite, men gen moun k ap leve men, pa paske l anvi leve men vre. Se yon anbyans, tout moun leve men, leve men. Yo di w leve, yo di w priye, yo priye. Men lè w antre nan chanm ou pou kont ou, kote je pa wè w, kote sèlman Bondye k ap wè w, m garanti w priyè sa a pa menm jan. Fè eksperyans pa w avèk Bondye. Kite kilti wayòm nan antre nan lavi w. Kite kilti wayòm nan vin fè kilti pa w. Pa rete nan tradisyon yo. Anpil nan nou menm Ayisyen yo ansenye nou ke nou se, yo di tout Ayisyen vodouyizan. Yo di ke depi nan Bwa Kayiman, san kochon, tout detay. Men m di w ke ou se yon sitwayen selès. Ou se sitwayen du royaume de Dieu. Se vre ou te gen dwa sa ka rive nan fanmi w yo te reklame w. Men yn fwa ke m aksepte Kris kòm sovè e mèt nan lavi mwen, yonn nan bagay sa yo pa gen pouvwa sou mwen. Les choses anciennes sont passées et voici que toutes choses sont devenues nouvelles. ou se yon nouvèl kreyati, ou se pitit Bondye. W ap viv pou Kris. Lemonn ansenye nou pou nou jije. Men nan Matye chapit 7, li di, ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Kiyès mwen ye pou m ap mete moun sou balans pou m di sa bon, sa pa bon? Kiyès mwen ye? Pou m ap di, a, entèl se, entèl ap sove, entèl ki, oubyen sa k parèt ki pi espirityèl la, ki pi konn preche a, ki pi devan an. Li pa konsa non. Li pa konsa non, frè m. Li pa konsa, sè m. Pa gade lòt la. Avan w retire pay ki nan je lòt la, retire gwo bout bwa ki nan je w la. Se sa kilti wayòm nan ansenye nou. Li ansenye nou tou. Li di mande, chèche, li di frape. Toujou nan kilti lan, mwen gen yon kilti de privilèj lakay Bondye. Sa vle di ke m gen pouvwa pou m antre, pou m pran sa m bezwen. E pa san rezon lè ke Labib di ke cherchez d'abord le royaume et la justice. Depi m gen wayòm Bondye, mwen gen jistis Bondye, tout sa m bezwen an se antre pran. E pou m ilistre, pou m antre nan sa, pou mwen vle pale w de kèk, de sa ki rele lakle, kèk prensip ki esansyèl pou nou menm ki sitwayen wayòm Bondye yo. Li di ke la poursuite des choses est un mauvais focus. Sa vle di lè m ap fikse je m sou des choses matérielles, sou detay, enben mwen pa alinye selon desen mwen. Mwen pa alinye selon volonte Bondye. Li di, cherchez d'abord la justice et la sanctification. Li di wayòm Bondye a se dènye repons a tout bezwen lòm. Tout sa ke m kapab bezwen sou tè sa, depi m gen wayòm nan, mwen jwenn yo deja. Amèn. Tout sa ke nou bezwen, tout detay nèt. E yonn nan pwen ki esansyèl, se ke aksè ke nou gen bezwen yo, nou kapab jwenn yo atravè sitwayènte nou ki se pitit wayòm Bondye yo. Gen sa k rele kle ke nou bezwen pou nou jwenn tout sa n bezwen nan wayòm Bondye. Gen sa k rele kle de la position et la disposition. Pozisyon an, se jistis la. Se pozisyon nou an Jezikri. Notre position en Christ. Se sa k lajistis. Se sa yo rele la droiture. E dispozisyon an, se sitiyasyon nou etanke sitwayen wayòm Bondye. M pral eksplike nou sa. Lè nou pale de pozisyon, Labib ansenye nou ke Kris li menm li se jistis la. Li di ke yon moun ou sove, ou vin jis. Peche ke w te fè avan yo, yo vin padone. Ebyen, piske m gen jistis, mwen pa nan, mwen p ap mouri, m p ap kondane ankò. Bondye pran lavi mwen, li mete m yon pozisyon pou sa. Ladwati li menm se menm li menm ki lajistis la, se fason ke w viv. Se fason ke w viv nan lasentete pou kouri pou peche. Se respekte lwa avèk prensip ke Bondye etabli yo. Nou sot ba w kèk la talè, nan kilti yo. Bondye di, e mond lan di èy pou èy, dan pou dan. Men Bondye di konsa, gade, pa vanje ou menm. Mond lan di rayi moun ki renmen w, men Bondye di renmen moun ki rayi w. Lè mwen nan pozisyon sa a anndan Jezikri, enben la mwen bon kote a pou m jwenn tout sa m bezwen. E sa k fè lè n ap priye nou di dans le nom de Jésus. Le nom de Jésus an se pa yon sinyati w mete anba tout priyè w fin fè oubyen yon fòmil majik pou m jwenn tout bagay. Lè w di le nom de Jésus, sa vle di ke mwen menm ki kwè nan Jezikri, mwen aksepte l kòm Mèt e Sovè m, mwen lakay li, donk mwen nan pozisyon anndan Jezikri. Piske m pozisyone anndan li, enben mwen di ke m pa vini etanke mwen menm, Keterson Navarre, mwen vini etanke Jezikri. Chak fwa ke m parèt devan Bondye, m di, Senyè, men sa m bezwen. Dans le nom de Jésus, se kòmsi se Kris menm ki parèt devan Papa a ki vin pran l. Se la ke w di w nan pozisyon an Kris. E sa k fè l di, cherchez d'abord le royaume et la justice de Dieu. La justice c'est la droiture. La justice se an Jezikri. Lajistis pa gen lòt kote w ka jwenn li. Èske sou tè a, sa m fè ka fè m sove? Lwen de la. Èske sou tè a, kantite lajan, konesans m gen ka fè m sove? Lwen de la. Men sèl kote m ka jwenn jistis la, dwati la, se an Jezikri. E si m pa gen Jezi nan lavi mwen, pa gen mwayen pou m viv dans la sanctification. M ka eseye, m ka fè tout sa m kapab mwen menm, men m pap kapab. Paske Kris, li fè èv pa li, li monte nan syèl epi l ban nou Sentespri. Tout tan w poko pase pa Jezikri, Sentespri ki pou pèmèt ke w viv nan sanktifikasyon an, pou m ap kouri pou peche a, m poko ladan l ditou. Donk, kle ke nou bezwen pou n jwenn tout sa n bezwen, premyèman, nou bezwen pozisyone nou an Jezikri. Cherchez la justice de Dieu. E dispozisyon an, m di de bagay, se pozisyon e dispozisyon. Dispozisyon an se mwen menm etanke sitwayen du royaume. Fò w konn dwa w, mezanmi. Fò w konn kiyès ou ye. Si w pa konn kiyès ou ye, ou p ap jwenn anyen. E kòmsi m ta di w, mwen ba w yon lo kle la, yon blòk kle. E mwen m di w mèt, e m gon pòt, pa egzanp, anndan legliz la la, gon pakèt lò, gen dyaman, gen manje, gen tout sa yon moun ka bezwen. M ba w kle a, m di w vin anndan legliz la pran sa w vle. Kle w nan men w. Ou gon blòk kle, ou pa konn ki kle pou foure pou ouvè pòt la pou antre. Si w gon kle, ou pa ka ouvri l, ou pa ka antre l, ou pa ka itilize l, kle sa pa itil ou anyen. Anpil nan nou menm kretyen, nou gen kle yo, men nou pa konn sa pou n fè avè yo. Nou pa konn ki kote pou n antre yo, nou pa konn ki lè pou n itilize yo. Etanke sitwayen du royaume, nou nan dispozisyon, nou kote ke nou dwe ye a, pou nou jwenn tout sa n bezwen. Ou sèlman bezwen konn kijan, kilè pou itilize kle w. Bondye ba w kle de la deklarasyon, lè w deklare avèk bouch ou. Gade, li di konsa, li ban nou les clés du séjour des morts. Gade, li di, gade, lanmò p ap ka gen pouvwa sou nou. Sa w ouvè, sa w liye sou tè a, li liye nan syèl la. Sa w deliye nan syèl la, l deliye sou tè a. Lè m deklare avèk bouch mwen, mwen di demon an sòti, m chase w, se pou l ale, o non de Jezi. Se kle sa yo Bondye ban nou etanke sitwayen wayòm li. Kle ankò, lafwa. Bondye ban nou lafwa. E sa k fè l di ke si w gen yon bagay ou manke pran tan w priye pou w mande l lafwa. Paske pou m kapab deklare pou m di l fèt san lafwa, gade, anyen menm. Pou m kapab deklare pou m di maladi an geri san lafwa, anyen menm. E sa k fè ke disip yo entèlijan, yo di Jezi, ogmante lafwa nou. Yonn nan pi gwo priyè pou n fè, mande Bondye ogmante lafwa w. Mande Bondye ba w plis pawòl li anndan w pou konnen kiyès li ye, kisa l fè deja, kisa l ka fè. Anpil fwa zye nou, lè n ap gade a zye natirèl nou sa k ap pase nan mond lan, n ap mande, waw, kot Bondye ye? Kretyen ap mouri tankou payen. Kretyen ap sibi tankou payen menm jan. Kretyen ap mouri nan maladi tankou payen. Dyab manje kretyen tankou payen. Poukisa? Paske kle ke nou gen nan men nou yo, nou pa itilize yo. Nou pa fè sa ke nou dwe fè avèk yo. E sa k fè, lè w nan pozisyon an de la droiture, gade, Bondye gen yon bagay espesyal ke l ap fè avèk ou. Se pa tout moun ki kapab antre konsa. Dèfwa w gen dwa ap priye Bondye, w mande l yon bagay, w pa ka jwenn li, w ap mande sa k pase, men yonn nan bagay paske vi w gentan pa dwat li menm. Se vre w sove, se vre w aksepte Jezikri, men de kèk choz ansyèn poko fin pase toujou. Sa vle di, ou te gen 2 mennaj, ou te gen 3 mennaj avan, kounye an pandan w vin kretyen an, gade w ap jofre yon lòt toujou. Kèk choz ansyèn poko fin pase toujou. Metamòfoz lan poko fèt nan ou menm toujou. Chanjman an poko fèt nan ou menm toujou. Dèfwa, gen moun ki pral priye Bondye pou l mande Bondye yon bagay. Lefèt jan l konnen lavi l ye, li gentan, li santi li menm li pa merite, li tou pa priye tou. Li pèdi tout lafwa l tou. Poukisa? Paske yo pa respekte premye prensip lan pou mache dans la droiture. Bondye renmen nou. Bondye vle ban nou tout sa ke li genyen. Li di w tout sa k sou tè a, tout sa ki la se pou ou menm ke l ye. Li prepare yo pou ou menm. Li mete yo la pou ou menm avèk mwen. Ou sèlman bezwen aji lafwa w e konn pozisyon w lakay li. Konbyen sitwayen ki la maten an? Konbyen pitit Bondye ki la maten an? Èske w konnen sa lè w ap chante chan w di, Yo no soy esclavo de temor, yo soy hijo de Dios. M pa esklav peche, m pa esklav lapè, men mwen se pitit Bondye. Deklare sa nan lavi w, di mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit Bondye. Mwen nan wayòm Bondye. Mwen nan wayòm Bondye. M ap mache selon wayòm nan. Gade, kwè sa. Kwè li. Pa kite ènmi an, pa kite Satan fè w panse yon lòt bagay. Konnen ke w gen dwa. Pa priye Bondye kòmsi m di, ah Senyè, m pa gen manje, Senyè, m pa ka peye kay la. Senyè, mwen se pitit ou. Ou kreye syèl la ak tè ak tout sa k ladan l pou mwen. Mwen bezwen kote m rete etanke pitit ou, fò m jwenn kote pou m rete. Sispann plenyen pou sa k pou ou deja. Kay yo se pou ou, richès yo se pou ou, manje yo se pou ou yo ye deja. Pa ka plenyen pou sa k pou mwen. Pran kle w, ouvè pòt ou, pran tout sa w bezwen lakay Bondye. Poukisa? Paske mwen nan Jezikri e paske mwen se sitwayen wayòm Bondye. Paske mwen gen ladwati. Mwen gen lajistis e mwen se pitit, mwen se sitwayen wayòm Bondye. An nou kanpe ansanm pou nou priye maten an. Alelouya. Senyè, se ou k ka fè li. Se ou k ka mete l anndan kè nou, Pè. Nou di w mèsi pou sa w bay. Nou di w mèsi pou sa w di. Nou di w mèsi pou jan w pale avèk pèp ou, Dieu d'amour. Nou bezwen konnen pawòl ou plis toujou, Senyè Dye. Mete pawòl ou anndan kè nou plis toujou, Senyè Dye. Se ou ki ban nou le vouloir et le faire. Se ou ki mete dezi yo anndan nou. N ap mande w nan moman sa, Papa, gade yon renouvo espirityèl nan pèp ou, Senyè Dye. Pou gen anvi, pou gen angouman, pou chèche pawòl ou, pou chèche wayòm ou, pou chèche fas ou, pou chèche konnen kiyès ou ye, Senyè Dye. Si nou bliye, ke Sentespri w raple nou. Alelouya, Senyè, ke Sentespri w raple nou. Wayòm ou se demonstrasyon. Wayòm ou se jistis. Wayòm ou se lapè. Wayòm ou se lajwa, Senyè. Wayòm ou se pouvwa. Wayòm ou se pwisans. Wayòm ou se demonstrasyon, oh Papa, de grandè. Wayòm ou, Senyè. Nou se pitit ou, Pè. Nou se pitit ou, Senyè. Oh wi, nou se pitit ou. Mwen kwè nan ou, Papa. Mwen kwè w se Bondye. Oh wi, mwen kwè Jezikri, Pitit la. Oh, mwen kwè nan Sentespri a, Senyè Dye. Nou, Senyè Dye, se pitit ou. Maten an, Papa, nou rantre lakay ou. Oh, Senyè Dye, nou rantre lakay ou, nou pran tout benediksyon ki genyen, Senyè Dye. Nou sezi yo, Senyè Dye. Sa ènmi an te vin vòlè, sa ènmi an fè n kwè ke nou pa genyen. Nou rantre, nou sezi yo dans le nom de Jésus. Alelouya. Alelouya. Oh, Senyè, fè nou gras. Nou mande w padon pou peche nou yo. Nou menm ki anpil fwa nan lavi nou, nou bliye kiyès nou ye. Nou kite ènmi an k ap mennen nou, Senyè Dye, nan konvwatiz li, nan move lide yo. Men, Senyè Dye, maten an, nou retounen lakay ou. O, Senyè Dye, menm jan avèk lanfan pwodij k ale, gade, l al nan lari, l al manje, manje kochon. Men l retounen lakay ou, ou fè fèt pou li menm, Senyè. Nou retounen lakay ou, Pè. Nou retounen lakay ou etanke pitit, Senyè. Nou retounen lakay ou, Senyè Dye, etanke eritye. Nou retounen lakay ou, Senyè Dye, etanke sitwayen. Nou retounen lakay ou, Senyè Dye, etanke sila ki gen dwa. Oh, Papa, nou retounen lakay ou, Pè. Nou deklare dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Oh, richès au nord, au sud, à l'est, à l'ouest, tout kote yo ye, se pou yo deplase, se pou yo deplase, se pou yo deplase, se pou yo deplase, pou yo suiv nou, dans le nom de Jésus. Nou pran yo, Pè, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mèsi pou sa w fè, Senyè Dye. Mèsi paske nou tande, nou konprann e nou mete an pratik. Mèsi, Senyè Dye. Mèsi, Papa. Mèsi. Nou di w mèsi, Senyè Dye. Nou konnen nou menm, nou gen limit pa nou. Tout sa nou pa ka fè, ou menm ou gen bra w ki la pou sa. Oh, ou gen bra w ki la pou sa, Senyè Dye. N ap travay, n ap vanse, Senyè. N ap travay, n ap vanse, nou kwè nan ou. Men tout rès yo nan men w, Pè. Kote bra nou pa ka rive, ou menm ou pa gen limit, Pè. Kote men nou pa ka fè, pye nou pa ka ale, ou menm ou pa gen limit, Senyè. Alelouya. Mèsi, Senyè. Gloire à ton saint nom, Père. Senyè, nou beni legliz sur le rocher. Nou beni mesye marye, nou beni madanm marye, nou beni timoun yo, nou beni chak jèn fi, chak jèn gason ki la. Nou beni ouvriye yo, Senyè Dye, k ap travay nan lèv sa. O, sila k ap chante nan ministè entèsesè yo, sila ki monitris, monitè yo, Senyè Dye, sila ki nan akèy yo, sila k ap fè netwayaj yo, mizisyen yo, koris yo. Nou beni yo dans le nom de Jésus. Chak entèsesè ki la maten an, sila k ap pral vizite malad yo, moun toupatou k ap priye pou yo. Nou beni yo dans le nom de Jésus. Senyè Dye, pitit ou k ap travay pou ou, Pè, li pa ka nan bezwen pou l ap mande, Senyè Dye. Nou pa janm wè jis w ap mande charite. Se pou yo jwenn tout sa yo bezwen pou sèvis ou, pou travay ou, au nom de Jésus. Nou priye w konsa maten an, Pè. Oh, paske w fè de nou menm des rois et des sacrificateurs. Nou priye w konsa, Pè, maten, etanke pitit ou. Nou priye w konsa maten an, Senyè Dye, etanke eritye wayòm ou. Nou di w mèsi pou tout sa w fè deja e mèsi pou sa w ap kontinye fè. Au nom de Jésus. Alelouya. Nou di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè.